k pase? Tanpri, vire, vire ba la, o. Sa k pase? Mete l atè, mete l atè. Mete l atè! Mete l atè! Sa k pase? Kenbe la. Sa k pase? Hein? An, ou te, e zam ou te genyen, ou te rele m pou te fè m vin la? Hein? Hein? E zam ou te genyen? Hein? Avanse, avanse, avanse! Avanse! Non men. Monchè, ou sonje, si m pa raple m. Ok. Ou sonje yon lè m te di w poukisa m te retounen isi a, m gen yon bagay, yon bi byen detèmine. Wè, ou ta Lè m te la, lè w te kwaze avè m, m te di w m annik leve san m pa t di okenn moun. Lè w te kwaze avè m, lè m t ap fè spò a, premye lè n te kwaze a. Monchè, w ap eskize m, men. W ap eskize m, m kwè w tou tande l tou, men. Se yon bagay ke m, si m pa twonpe m, si memwa m pa fè m defo, baz, dam sa te gen yon gwo pwoblèm ki te rive m avè l. Sa k pase? E youn nan rezon ki te koz mwen te kite isi a, baz. Yon jou pandan m te chita m t ap bwè, baz, foli m, Ou renmen bwè menm. Volim bwè a te pase a yon limit nan tèt mwen, patnè m. Pran leve ale. Oh, sa k gen la? Oh, m pa nan prive wi. Kite m mesye, m pa nan prive. Kanpe la, wi. Kanpe la, kanpe la, anba, anba. Ale, mete kò l anba. Kisa? Mete kò l anba. Sofi! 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 Oh, Jezi! Sofi! Sofi! Te m patnè m. Epi an menm kote dam sa te vin ap pase, te vin ap esplike m ke l gon pwoblèm baz. Jou sa, m te gen yon poud kokayin nan men m baz. Sa w di m la menm? Poud kokayin nan pa te mwen menm ki t ap pran l. E m sonje nou yon zanmi m, m ta yon zanmi m t ap bwè epi l t ale kite l, m te tou pran l mete l nan pòch mwen baz. E menm kote l vin ak esplike m pwoblèm, m te ofri l m achte yon bagay ba l bwè baz. Men si m pa twonpe m yon ji l te ye. Oh. Epi an menm tan m pran ji a baz, m te pran poud kokayin nan m te mete ladann baz. M te soule manzè. M te mennen manzè nan yon chanm otèl baz. Tout bagay sa yo? M te viv a manzè baz. Men m te vin pèdi kontwòl manzè. Men lè m vin isi a, e poutèt sa m te oblije retounen. Paske tout mwen menm jou sa m viv avè l san prezèvatif mesye. Ah, monchè, w anraje mwen, e si w te pran sida menm? Lè m kite isi a m al fè tès. Men pito, baz, lè m kite isi a m al fè tès, gras a Dye m pa gen sida. Men tout lide m di m gon pou k ap pouse m nan epòk la dam te arive tou ansent mwen patnè m. Mesye sa m sot rankontre a la, lide m frape sou li. Mesye sa raple m yon bagay. Mesye sa m sot rankontre a la, lide m frape sou li. Mesye sa raple m yon bagay. Mesye sa genlè se li menm wi, m chonje yon lè pandan m te nan kont ansanm avèk Jòdani, epi m te sòti. E mesye sa menm, paske depi m rankontre avè l la, kè m frape sou li, e li menm menm wi ki te ban m bagay la m te sou li a. E li menm wi ki papa Lous. Bon mezanmi, e pran m pran. Bon kote mesye sa soti li vin ateri l bò isi an la. Piga m antrave non Jezi. Piga menm sa k ap travèse nan mwen menm, menm sa k pase nan mwen menm nan, li pase nan mesye a tou non pou di l a chonje m. Di m la. Paske kwasans li apèn fini, m viv avè l san prezèvatif. Baz, m ap fè tout mwayen posib mwen patnè m, tout sa k depann de mwen. Men patizan, sa w fè a pa t bon non menn. Baz. Imajine w menn, ou kwaze avèk yon jèn demwazèl. Non, li pa bon, li pa bon menn. Imajine w si toutfwa li di ke li nan pwoblèm. Bon m di w mesye. Ou achte yon ji pou li epi w mete poud ladan. Se yon bagay ou te fè byen detèmine menn. Mesye, genlè sa m fè m ap peye. Tout pwoblèm yo vin jwenn mwen an menm tan. Sa fè byen lontan m t ap chache dam nan, m t ap chache rekonèt li, m potko janm met nan tèt mwen, m potko janm kwaze l sou wout mwen. Alò ou wè l sanble avè l, men ou pa konn si se li menm menm. Baz, e li menm. Ou wè m annik wè l, lide m frape sou li. E si m te janm esplike w sa? M annik wè l, lide m frape sou li. E m santi ke l gon li gon pou k bat li tou. M wè l vire je l, vire gade m. Pou di mesye a, pou di l a chonje m Jezi. Kounye la men gwòsè Lous, Lous nan 23 zan. L ap chonje m kanmenm paske menm jan mwen menm sa m santi a, m panse l ap resanti l tou. Paske m wè l vire tèt li, l gade m. Bon, si mesye sa a chonje m, sa m ap fè? Piga l rapousib mwen non, pou l al wè kote m rete. Pou di mesye a chache konn kote m rete. Hey! M resi pran. M resi antrave Jezi. Bon sa m ap fè? Bon si mesye sa rapousib mwen l konn kote m rete. Sa m ap fè? Sa m pral di Jòdani Jezi? Ou wè, se sa k fè e pa tout bagay non pou kite lè w gen nan kont a mari w, vo mye w rete lakay ou ou rezoud pwoblèm ou. Si m pa t nan vole pran lari, sa pa t ap janm rive m jiske la. Bon kounye la gade konsekans la, gade m ap peye konsekans lan pou kont mwen. M nan soufrans, m pa ka di moun kisa m genyen. Antouka, m espere mesye a pa chonje mwen. M santi l gon pou bat li pase l gade m. Ou wè sa m di w la? Bagay la rèd. Salomon 2, misye li menm li se yon user. Kèt mesye! Jan de moman kraze la mesye. Kondisyon de vi nou pa bon non. Non mesye pran sa ka fèt. Fò m fè tout mwayen posib mwen pou m konn kote l rete. Konnen m ap toujou ba w sipò m men. Non fò m fè tout mwayen posib mwen pou m fè konnen. Ey si l ansent mwen, ey e pa si l t ansent non li fè pitit mesye. Si l ta rive gen timoun nan, m ka retwouve timoun nan. Paske nan moman m ye kounye la, Naoline fin ale mesye, si m pa konn kiyès pitit la, si yon ti gason oubyen yon ti fi m mèt di, l ap yon sipò pou mwen. Men kounye a la, sa ki pral ba ou l menn, se te yon move eksperyans li te fè menn, piske w te vyole, w te vyole dam nan menn. N ap fè yon plan pou n wè kòman n ap jere sa. Oh! Pyès la pa pye kòt. Oh! Ah monchè, se pa konsa bagay yo fèt monchè. Ah monchè, sa ka fèt gason pa m? Kòman bagay yo ye? Monchè gason se pa fòt mwen. M te kite vil la. Ou kite vil la? Gason, m prèske gen 2 mwa. M te fè yon rèv an Afrik. Paske m te gen yon lòt amatè. M t al rezoud yon bagay. Ou rive an Afrik? An Afrik. Epi mwen menm grandizè ap ban m pwoblèm. Monchè, gade ban m di w. Grandizè ap ban m pwoblèm, travay w ap mache, ou pa janm tcheke m. Pa pale koze, ou pa pale koze gason. Bagay yo ap mache. Men, m ap rive sou grandizè paske m gen yon sitwayen ki te vin fè yon travay lakay mwen. M te ba l lè pou l te pote rekonpans lan. Alò, travay misye ap mache, misye pa janm vin rive sou mwen. Se sa k fè ou wè m pran reta pou grandizè. Misye gen dènye semèn sa devan l la, si l pa rive sou mwen, misye ka pase. Ah, sa se pawòl pa w, mwen m pa konn anyen. Gason, ou pa bezwen. Mwen m lave men m nan kondisyon sa, paske poukisa, paske frè m mwen m pa konn anyen. Senpleman yo vin pote m rapò pou leswa, paske m pa ka dòmi. Gason. Ou konn grandizè pa jwe, grandizè pa jwe frè m. Gason, ou pa bezwen pale konsa m di w, m ap rive sou grandizè. M ap pwofite prezante w Badji Gang nan. Se 2 minit menm. Se travay Se misye k ap travay sa. Sa k ap fèt sitwayen? Anfòm wi. Kòman bagay yo ye? Bagay anfòm wi. Ke ou kote w mesye? Se amatè sa. Se pa pale de mwen non. Se amatè sa nou t ap chache. Se pou amatè sa nou te pran vole chapèt la. Di nonm nan pa di non. Non wi. Ebyen se poutèt nonm sa nou t ap chache nan non t al mande enfòmasyon an. Enben, misye merite yon bon akolad wi, paske travay yo konn fè mache. Travay yo mache. Men se pou bon frè m, zanmi m, m pa ka dòmi leswa. Mwen menm frè m, misye konn tout bagay. Ou pa bezwen pale gason, m di w sere koze w. Dyab la grandizè, leswa misye pote m rapò pou ou. Ou pa janm pase lakay la ankò depi travay la fin fèt la. Mwen menm frè m, kòm ou di m semèn sa a, m ap toujou. Afè ti nèg se mistè. Jan m sot di w li a, m ta fè 2 mwa an Afrik. Monchè menn, ou konn sa k pase? Avan yè nou pati menn pou nou regle tout sa w panse nou al regle yo menn, yo pa pase. Gen de bagay ki enkwayab men vrè. Ou pa wè tout sa nou fè misye pa pran nan bal menn. Monchè gason. Nou menm wi menn. Nou menm nou tire sou misye nou wè misye pa pran nan bal men tout nou rale mouchwa nou nou kwè nou kwè nan kwayans nou misye pa pran men nou pral chache o pi fon pou nou konn kòman fè misye pa pran nan bal. Tout lide m di m misye gen dyab avè l. Paske se sak sou misye a ki pi fò ke nou ki fè misye pa pran. Se premye fwa sa rive pou n tire sou yon moun pou moun nan pa pran. Men, m pa gen pwoblèm. Si misye gen dyab avè l, misye deyò a, m deyò a, m ap chache. M prale pou m konnen m al pi lwen pase l, pou m konn kot rezon an ye. Paske si misye m pa ka jwenn misye sou tè a, m pral nan anlè a, m al dèyè misye pou m jwenn rezon misye genyen an. E fò nou pran frè Djo kanmenm, fò nou pran l. Paske ou pa wè kòman dam nan kanpe, se yon moun ki gen kòb wi manzè ye. Monchè, manzè gen anpil jan manzè kanpe a, ou tou wè e moun ki gen kòb, e fò m pran frè Djo, e nou bezwen kòb, nou gen de bagay pou n regle se kòb. E frè Djo ap fè, e lè m pran frè Djo, m ap tèlman bat misye avan m tire l, paske misye fè m fè derapay ki pa sa. Oh, Romero! Romero! Gad on pwoblèm mesye. Men Romero wè m li kouri. Sa k pase Romero? Mesye! Eh, mesye! Non, mwen se sezi, mesye. Koman kaka, mesye? Oh, oh! Kòmsi la, zonbi k sou moun konsa osinon misye pa mouri vre, mesye? Hey, kolangèt, mesye. Mesye, m resi sezi, mesye. Men, m gon kaka ki m la tousuit la, mezanmi. Ayy! Se menm kote a, mesye, m te kaka la, kaka kenbe m. Kolangèt! Oh! Sa e pa frè Willy, mesye? Bon. M raple m pastè nan zòt. Non, m gon Jacob ladan. Pastè Jacob? Wi, konn pastè sa. Misye konn vin, misye vin lakay la de fwa, monchè. Mwen vin lakay la de fwa. Gason, mwen pastè sa Jino P an Afrik. Monchè, gen lontan m pa wè misye. Misye travay lakay la de fwa. Pastè sa mwen Jino P. Mwen nèg sa se ti chwaskwe a fè mesye. Se ti kal pa ti kal y ap manje mesye. Men depi w ap mache konpè. Bon mwen m konnen misye pa t vin fè twò gran bagay. Sèlman pou legliz la te ka gen moun li te vin lakay la. Ou konnen m pa t konn pou li men depi w ap mache chèche w ap trouve akò kanmenm. Bagay wi anba syèl ble sa. E sa k fè m pale w tou, m pale w. Gason. Ou wè grandizè sa, grandizè pa jwe. M pale w frè m ranje koz ou. Ranje koz ou, grandizè pa jwe frè m. Nan semèn nan. M pale w frè m. M ap rive sou ou gason. Bon ben depi w wè bon, depi w konn bagay yo. Pase travay yo ap mache. Gen nèg ki vin fè travay, yo fè travay pou yo, yo jwenn rezilta. Randevou m te ba yo a, yo poko rive sou mwen. Dènye semèn sa. Enben, pa gen pwoblèm frè m. Ou pa bezwen enkyete. Enben, pa gen non. Kontinye wout paske son moun m chita ap tann la. E wè m pa t konn kote l t ap pase la, m chita ap tann la, m ap oblije tann moun nan, moun nan gen pou pase la, m ap tann li. Enben gason, m te kontan wè w. Pa gen pwoblèm frè m. Malgre m pa t konn si m t ap kwaze avè w la, m ap gentan pale. Enben, m ap tann ou wi frè m. Enben oke gason. Oke zanmi pa m. Oke frè m. Pa janm wè nèg la, nèg la di w an Afrik li ta al. E gen kondisyon pral avè m, li pa janm pase lakay la. M pa konn anyen vye frè m, grandizè a rezoud pwoblèm la avè l. Piga manzè panse nèg la e zanmi nou li ye ki fè nou pa tire ki fè nou pa tire misye non. Monchè e misyon team pa nou an li rele san manman san papa nou pa konn manman nou pa konn papa a di sil pral panse zanmil se. Nou ka elimine tout nèt nou fi. Tout elimine tout nèt pase nou menm si fò nou ranpli misyon e manzè pa ka al dan yon misyon enposib pou t ban nou. Pase madan fòkè a n eseye tire sou madan fòkè a men m fon ide si frè Djo n dèyè frè Djo. Frè Djo gentan chape poul li, misye disparèt li disparèt, misye a son li gen a son sou li, misye sonde. Lòt madan fòkè nou tire nou pa ka pran. E kòmsi n ta di lòt madan fòkè yo rousil, se rousil. Men yo gen dyab avè yo. Se nan mond envizib y al dèyè l epi mwen nou pral dèyè l. M ap men son. Kèt misye. Se nou gen plizyè misyon, nou gen misyon nan men nou pase mwen menm m kanpe sou san e m kanpe sou mali. Wi, ou konpri sa mwen di w la? Pale non. Ah bagay yo konplike nan men nou la madanm. Monchè, pandan m ap desann lan blòk lan la, m kwaze a frè Willy. Frè Willy, bon frè Willy mouri monchè. Yo kwè m te di mesye yo pou yo tire l. M kwaze a misye, Menm mwen, m tèlman pantan, m kouri menm kote m gon sèl vant fè mal ki pran m. Ti moso m dyare pran m. Romero, sa ou konnen k pase, ou gen dwa ou konnen yo di konsa zonbi a, e kòmsi lè ou menm ki fin fè yon moun yon mal ou touye moun nan, zonbi a konn toujou ap swiv ou, e anplis ou te abitye avè l fè l tou. Sa ka rive, gen dwa e paske l nan mal tou, ou jis wè l, bon wi li mouri, pou n te di mesye yo touye l, e m kontre a frè Djo lakay la, la frè Djo di e pa de katouch li tande, mesye yo tire l. Non, ban m di w, sa w di an m konn tande moun yo toujou di sa vre, pa egzanp, lè ke ou fè yon, ou pwopoze yon aksyon, sa ka rive moun nan toujou lan lespri li, toujou lan may li, ou ka wè l. Men sa, m pa kwè. Sa, si, m pa kwè zonbi te ka konsa. Petèt kòm se zonbi, oswa paske m ap panse avèk li, kòm se zanmi m li te m te konn pale avèk li, pou li ta zonbi l. M pa kwè. Sa e frè ou li menm, li menm li rele m. Don Fofo gon zam nan men l, Don Fofo nan lari. Nou poko ka pran misye. Men yo ban nou yon misyon pou nou ranpli, men misyon an parèt, m wè nan dwa tire sou misye, misye pa pran. Monchè, nan lavi gen plizyè tip de. Kisa? Misye pa ka pi fò pase nou? Li ta vle parèt pi fò, men nou menm n ap soti pi fò pase li. N ap jwenn misye e n ap konvenk Don Fofo. E trè byento, a la rechèch Don Fofo a, fò n jwenn Don Fofo nou menm nan yon riyèl kanmenm kote l konn pase. Ban m di w yon bagay, ou wè frè Djo? Lè nou pran l, nou remake nèg yo mistik. Kouto, manchèt, pa gen okenn moun ki mistik devan sa yo. E kòd, si nou wè nou pran misye, nou wè nou ta tire sou li, nou wè nou pa ka fè l anyen, n ap mare gòj li, nou pann li nan yon pye bwa. E n ap fann epeng ti tèt anba tèt li. Nou pann nan pye bwa. Anba pye l, tout epeng ti tèt anba pye l. Pase nou pa gen dwa, nou pa gen dwa ale pou nou pa ranpli misyon an. N ap pann li, nou fini avè l. Pase kòd la pa ka nan kou l, menm si l gen dyab. Dyab la pa ka retire kòd la nan kou l. Prensip wi, se sa pase. Oubyen nou pran yon kouto, nou te mèt, n ap tchak tchak la. Pase fòk nou reyisi avèk pwojè sa nou genyen an menm. Nou vle met Pase dam nan fò nou fè kòb la, si nou se pa sa nou p ap ka fè kòb, nou p ap jwenn lòt moun. Dam nan gen kòb, nou p ap pran lòt moun. Nou vle met yon bout nan sa, ke misyon pa nou ye, non sèlman fin avè l ateri Don Fofo epi nou. Afè Don Fofo a menm bon, lè nou pran misye, e lè w ap gade ti kòlèt misye, men ba yon pran misye kase l de bout. M pa ka konprann, men nèg sa yo mesye, kote nèg sa yo pran pwen an, m pa ka konprann. Fò n chache, fò n al pi lwen. Enben, pa gen cho non, nou p ap tèlman pale anpil non, nou plis sou aksyon nan dènyè tan sa yo, sou aksyon n ye, epi n ap chache pou nou wè kòman nou ka jwenn. Enben. Paske misye son nèg, misye jan, misye kwè nan Bondye. Pa etone Bondye ka epanye l. Kòm nou te vire, nou te kite misye nan men nèg yo. Men m jwenn frè Djo lakay la. Frè Djo di pa de katouch li tande. Bon, si. Bon, e m ta swete jan w di an e ta zonbi l ta ye, men si se misye, bagay la konplike. E fò m rele nèg yo, fò m rele nèg yo. M pa ko rele nèg yo, se yo m rele an premye, men fò m pral rele nèg yo pou m di nèg yo sa k pase paske misyon an pa ranpli, se jan m wè a la. M vin ak frè Oli, m kwè sa frè Oli menm. Bon, si frè Oli pa mouri la, ki kòz? Men m pa, malgre m pa kwè non. M pase m tande, m panse l mouri. Frè Djo di konsa, li tande yon pil bri katouch, li ka mouri. Men e si tout frè Willy pa ta mouri, kisa n ap fè? Mwen menm tou, si misye pa mouri, m lan cho paske m rete kwè m t ap pale, m te kwè misye ka tande vwa m. Li te ka tande vwa m. Pwoblèm nan konplike nan men nou la. Men fò n degaje nou, Romeo, fò n fè yon bagay menn. Rele nèg yo pou konnen èske li te, yo te tire Willy. Paske nou te di yo tire l. Sa k fè Willy pa, men Willy sa fèt an fè, kòman l ta fè pa mouri la? Bon, non sèlman sa tou, nèg yo pa rele m pou di m sa k pase. M pa rele yo non plis tou, men menm ke jodi a m te kwaze a misye la men èske bagay yo konplike nan men nou la. Degaje w, degaje w, Romeo, degaje w. Tèt mwen cho la menm, kounye. Non, fò m, m ap rele nèg yo menm. Tèt mwen cho, tèt mwen cho, degaje w, degaje w. Yo m la. Bagay yo. Bagay yo pi move kounya la. Kòmsi w te konnen gason. Bagay yo si tèlman bèl kounya. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye wi? Nou byen wi madam. Nou anfòm. Men n ap gade. Enben e jan m di w la, m prale, m ap rele nèg yo, aprè sa m ap ba w repons tande. Enben ok, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kèt sesi. Bon, mesye o. Bon, e si Willy pa ta mouri? Bon, kisa m ap fè? Ki kòz mwen? Bagay yo konplike nan men m la wi, mesye. Bon, nan kisa m pran la? Nan kisa m pran, Jezi? Di m kisa pou m fè non. M pa konn kisa pou m fè, tèt mwen cho. Sa k rete yon pwen pou tèt mwen eklate a, m pa ko wè l non. Kèt. Bondye, fè Willy mouri. non. Fè sa Romero ap di a, fè e zonbi Willy non. Pa kite yon bagay serye non Bondye, paske m pa ka sipòte bagay sa ankò non. Antouka, m ap tann kèlkeswa jan l vini an, mwen fò m soti anba l wi. Fò m soti anba l, pito e yo e pa mwen. Wi, pito e yo e pa mwen. Paske gon pwovèb ki di konsa, pito lanmò fèt ka vwazinaj ou, l pa fèt lakay ou, m ap degaje m anba yo wi. Men ou konnen. Sa se fanmi w. Non, kote m konn madanm nan? Ebyen, ou konnen, ou nan sa l ye. Salitasyon de vizaj. Non, ou pa salye moun ki zanmi m. Èske se yon zanmi m ye? Ou rekonèt non? Non, frè m, m pa bezwen zanmi w pou m salye w, paske m panse nou tout la se yon sèl nou ye, nou se pitit menm Bondye, m pa, m oblije fanmi w pou m salye w. Eskize m wi, m pa konnen, èske nou aksepte Jezi deja? Bon, kote w soti menm? Sa k voye w? Papa m ki voye m. Papa w? Papa w. Bon papa w, e jis kote papa w ye a, li voye w vin jwenn nou? Wi, li voye m vin evanjelize nou, li voye m di nou ke li renmen nou, li t ap vrèman bon si nou aksepte l. Li pa bezwen konnen kenpòt mal nou t ap fè, kèlkeswa nou te konn tiye moun, nou te konn. Apa madanm nan pa akize nou? Non, non, sa vle di se yon. Sa resi twòp, wi. Non, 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 se pa sa, se pa sa, frè. Sa se yon agresyon. Bondye beni w cheri, se pa sa. Sa vle di kèlkeswa sa ou te konn fè, ou mèt te lesbyèn, ou mèt te masisi, moun sa li ka chanje lavi w. Sa di pou sot jis kote w soti pou w vin agrese nou la a? Non cheri, m pa agrese w. Bon, m pa konnen, men se sèlman sa vin nan tèt mwen. Chéri doudou, mon amour, bonsoir baby. Bonsoir. Oh, konsa bonsoir. Ou anfòm? M anfòm wi. Kote w prale la? Kote m prale? Wi, kesyon sa pou poze m, kòman kote m prale? Oh. Èske m di w kote w prale ou menm? Men non chouchou, sa ka rive mwen nan lari. Men ou konnen se fouye, m pa dakò mache. Mwen menm okontrè m nan lari, m soti kot yon zanmi m la, m t al regle yon bagay. E sa k fè w ka pa wè m nan lari a baby? Ebyen, sa ka rive, sa k fè w wè m nan lari an tou? Se paske m ta pral kot yon zanmi. Sa k pase menm cheri? M pa konprann atitid sa w ban mwen la non. Non e pa sa non, an pasan m te byen bezwen w. Monchè ou bezwen w pa rele m. Vin bò isi cheri, fon ti avanse vin bò isi, vin pi pre cheri. Ok, ok. Silvouplè. Ok. An pasan ou vrèman bèl, ou cute. Ou menm tou bèl. Bèl, santi bon. Ou manje sa bon cheri. Ok. E, an pasan, ou konn yon demwazèl ki rele Lous? Lous. Bon. Non an sonnen tankou yon moun mwen konnen, sa ka rive. Li kapab youn pami ansyen kondisip mwen yo, m pa konnen. Paske non sa a, ou pa t kondisip de klas mwen. Kòman w fè konn non sa a? Wi. Ou konprann, men se pa paske m konnen w. Èske w konn tiye moun? M pa di sa. Ok madanm, ban m di w ti bagay. Kisa w ap sèvi menm? M ap sèvi Dye tou pwisan. M pa kwè. Bondye Abraram, Bondye Jakòb, Bondye Izrayèl la. Se li m ap sèvi. Non, valiz la pa gen anyen ladan l. Valiz la se Bib mwen, se chan desperans mwen ki ladan l. Li pa gen anyen ladan l. Madanm, m twouve w gen kilo wi. M wè w kanpe anfas mwen w ap pale la. Non, m gen kilo paske papa m fò. Papa m fò. Papa m voye m tou danble. Apa nou pran, Nou, nou pa pran. Sèl sa m ka di nou, Bondye renmen nou, aksepte Jezi. Paske li bon pou viv san Jezi, men li pa bon pou mouri san Jezi. Alò, menm si m ta gen pou m aksepte Jezi, se pa nan men w m t ap pran Jezi, paske ou fè m twòp bagay.